Sa ka fèt tout moun, m espere nou anfòm. Aprè ke plizyè medya ayisyen ap pwopaje nouvèl ke jwè sa k ap jwe nan Seri B peyi Itali an, sa vle di dezyèm divizyon, dorijin ayisyèn. Enben nan videyo sa m vin klarifye ansanm avèk nou ke jwè sa pa ditou dorijin e ke l pa gen okenn lyen ansanm avèk Ayiti. Pa ezite rete jiska lafen pou konn tout enfòmasyon nou pral devlope nan videyo sa. Abone a chanèl la si w poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Tout bagay te kòmanse an desanm 2023, lòske Christopher Artiste te poste sou stati l grenn foto sa, e se la ke rimè la ta pral kòmanse pwopaje, kote yo t ap di ke jwè sa, li dorijin ayisyèn. Tout non li se Mehdi Emile Dorval, li fèt nan peyi Lafrans, le 9 fevriye 2001. Se vre ke non an ka fè w panse l ayisyen, men medya ayisyen yo te dwe fè plis rechèch pou konn kote orijin li sòti. Mehdi Dorval se yon lateral dwat ki anbidèks, sa vle di li itilize tou lè 2 pye l yo menm jan, e li trè polivalan, li kapab jwe lateral goch avèk milye dwa tou. Jan m te di nou an, li pa dorijin ayisyèn, manman l se yon aljeryèn e li menm tou se pou Aljeri l anvi jwe. Li gentan jwe 2 fwa pou ekip U23 Aljeri a deja e tout rèv li se pou l jwe pou seleksyon senyò la. Sezon sa li jwe 38 match, tout konpetisyon konfondi, make on gòl e delivre 3 pas desizif. Pa bliye ke klèb li an ap evolye nan D2 peyi Itali e yo pa fè yon gwo sezon paske klèb li an manke desann nan D3. Papa Mehdi se yon reyinyonè, sa vle di li sòti nan il de la Réunion e n ap ka konprann ke Mehdi pa dorijin ayisyèn. Antouka men menm m te mennen ti rechèch la pou nou, pou m klarifye tout bagay, aprè ke m te fin wè anpil medya ap pale de li tankou yon jwè ayisyen. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa. Si nou gen kèk videyo n ap pwopoze m pou m fè, pa ezite fè m konnen nan kòmantè yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo. Al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.